Yo vann bagay pou sa, gen bagay, mete bagay nan tete w. Tout kò w pa bezwen santi lèt. Bann salòp. Konprann? Konprann? Chita manje avèk dwèt ou. Kounye a w manje avèk dwèt ou, kounye a mwen menm m pral kite w pase dwèt ou nan figi m. Hein? Non. Tout kras manje sa yo ret anba dwèt ou. Epi pita w pral lave dèyè w. Kounye a w tou grese dèyè w tou. Ou fri, ou fri, ou fri fèy. Tout grès sa yo ret anba zong ou. Ou fri fèy lyann panye. Way, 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 way! Hein? Tout grès sòs sa yo. Hein? Tout grès sòs sa yo rete anba men w, sant epis sa yo, lay sa yo rete anba zong ou, hein, ou tou epise lanbi a. Ok! Ou tou epise lanbi a, hein? Kounye a nou menm ki konn sant bòbòt kòman l ye, lè nou desann anba pi anba, lè n gade, gon lay k ap bat nou nan bòbòt ou. San w pa atann. Epi kounye a la, lè n pa fè anyen, kounye a, lè n pa souse, w ap vin di frekan n frekan, o sesi sela, nou pa bay afeksyon ankò, gason ayisyen pa gen afeksyon. Manman wann. Salòp. Gason pa, ou pa, ou pa, ou pa, yo pa dwe w ti bèf. Salòp. Konprann? Lanmou. Nèg la vin sot travay, lè l vini, li jwenn ou tankou yon vye, yon vye fripon anndan yon kay. Gen defwa se nou k fè nèg pa vle peye kay pou nou ankò. Pase nou pa bay feeling. Fòk nou, fòk nou aprann pran konsyans de tèt nou anpil laplipa de fanm ayisyèn sa yo. Nou pa bay feeling. Oparavan lè w te gen tèt ou se ou ki te konn al fè zong ou pou tèt ou. Al fè zong ou. E pa paske w fin marye ou twouve tèt ou tankou yon vye, yon vye fripon anndan kay la. Konprann? Tankou vye fèy sèch. Tankou fèy tek sèch. Non. Rann tèt ou anvi. Paske se lè w rann tèt ou anvi, moun ap gen anvi de ou, moun ap gen anvi wè w. Lè moun nan wè w l ap gen sansasyon pou ou. Konprann? Lè w chita, lè w ap fè manje nan kwizin nan, mete ti bagay sou ou pou ban m feeling. Lè m pase m fout yon tap 7 boul nan mouda w. Sinon w mete yon bann vye moumou, menm bouda w moun pa ka wè. E dra moumou w ap mache, moumou ap voye, ap chante mès. Konprann? Ap chante mès. Non. Ou an 2024. Update tèt ou, rann tèt ou pwòp. E pa chita la plede pale tenten, radote nan zòrèy moun. Vin di, wi sesi, sela te kwè se bouzen yo renmen, e pa bouzen yo renmen. Konpòte tèt ou an bouzen tou pou mari w renmen w. E pa chita plede fè djòl sirèt, fè djòl bòkyè di, e gason bouzen l renmen. Rann tèt ou bouzen pou mari w. Paske si w rann tèt ou bouzen pou mari w, mari w pa pral deyò ankò. Lè mari w al travay, l ap, lè anndan lakay la, l ap bat pou l kouri antre. Bann salopri. Nou chita la isit la la, lè nou nan peyi etranje isi a la, nou rann tèt ou, nou, nou rann tèt nou bèl pou, pou mawozo kapab plen mouda nou, pandansetan pou mari nou, k ap itil nou, k ap fè yon pakèt bagay, nou konpòte nou tankou granmoun. Nou konprann? Tankou granmoun nou konpòte tèt nou. Mete yon bann grèp nan mouda nou. Grèp. Yon bann grèp. E kilòt pa vann chè. Gen de kilòt ki pa vann chè, ou pa bezwen achte Louis Vuitton met sou ou, ou pa bezwen achte Armani, Gucci met sou ou. Gen bèl kilòt la. Mete bèl kilòt, bèl koulè sou ou. Konprann? Koulè serye. Konprann? Depi nèg la wè kilòt la, l anvi dekale w. Pou plim pa plim, pou l depate w piti patap pòtòp pòtòp nèt, de boul grenn antre, de boul grenn nan di. Konprann? Bann manman mabouya, bann granmoun grangou, bann visye. Se pa chita plede pale gason, plede fè djòl sirèt, plede fè tenten, rann tèt ou pwòp. Konprann? Gason pap ka gen anvi pou ou, paske lè l gade l wè tout chemiz li anndan klozèt la sal, tout boksè l sal, s on moun pou l peye lave l. Konprann? Pandansetan ou menm ou chita la, w ap fè djòl santi sou TikTok, w ap tapote, w ap pataje, menm fant bouda w pa vle lave, salòp. Salòp.